Mesye, mesye, mesye! Hey, Magalie Habitant! Magalie Habitant! Magalie Habitant! E fòk nou di w, e manifestan Petyonvil yo. E Magalie Habitant pran pil kou, zanmi entènot. Y ap sakaje l. Vwala. E jan w kapab konstate l la, e se kote yo sere Magalie Habitant an, ke militan yo menm, yo leve kanpe, yo di, ba yo Magalie Habitant, e pou yo fè sa. Vwala, anpil kout wòch alega de andwa Magalie Habitant li menm li refijye l lan. E jiska prezan zanmi entènot, fòk nou di w, Magalie Habitant se bon pye l ki sove l. Se bon pye Magalie Habitant ki sove l nan manifestasyon. Vwala. Vwala. E se militan yo menm k ap e. Ok, ok, zanmi. E èske anpil militan estime ke e Magalie Habitant li menm li pa ta dwe mete pye l nan manifestasyon sila? E deja nou salye tout 328 moun ki anba live la. Fò n di w nan moman n ap pale a la, Magalie Habitant e refijye li anba gwo danje nan Petyonvil. E divès, e an di santèn, plizyè santèn manifestan yo menm anvayi Magalie Habitant nan manifestasyon an. E yo fè konnen ke Magalie Habitant li menm, li pa gen nil dwa pou li mete pye l nan manifestasyon sila. Vwala, zanmi entènot, aprè zavwa ke militè yo menm yo sakaje Magalie Habitant, fòk nou di w lapolis e CIMO 1-2 0907 e nan Petyonvil yo menm yo fè aparisyon yo. Yo fè aparisyon yo e nou poko konnen nan ki objektif, men yo fè aparisyon yo. E vwala, apre zavwa ke Magalie Habitant li menm, li fin pran anpil kou, e lapolis li menm, yo fè aparisyon yo, e nan Petyonvil. Jounen jodi an, se dèyè 11 fanmi an pou nou ale. Mwen menm, m p ap janm konteste kont Magalie Habitant, paske Magalie Habitant soti nan menm kan avè nou. Gen 11 fanmi ki bloke peyi a. Aprè de 11 fanmi sa, m panse ke gen nèg senatè yo, nèg depite yo, nèg minis yo, se yo menm pou nou mache pran, se yo menm ki bloke peyi a. E m ta swete ke pwochèn eleksyon k pral fèt nan peyi sa a, nèg ki te nan pouvwa, nèg ki te pase chèf deja, pou yo pa janm chèf ankò. E sa k ka fè peyi sa a delivre jodi an. M ta swete ke Ariel Henry di sa l ap di an, pou l di yon bagay ki pozitif nan peyi sa a, jounen jodi an. Ariel Henry fè anpil moun mouri nan peyi sa a deja, grenn Ariel Henry. M panse jounen jodi an, Ariel Henry sipoze sòti nan tèt pouvwa a pou pèp la rale yon souf. Se pandan lekòl pral ouvè pou Ariel Henry al moute pri ou pri gaz. Se premye fwa yon bagay fèt dans le monde. Sa Ariel fè a, mesye. Jovenel Moïse mete w disponib pou Penitansye Nasyonal. Jodi a nou gon mesaj n ap voye. Nou menm, nou menm pèp, E Jivena, li bezwen 250 goud pou l sot sou pran Petyonvil pou l al lakay li jodi a. Nou di pèp Bristou, li bezwen 40 dola, ki se 200 goud pou l al lakay li. N ap di pèp Dezèmit, li bezwen 50 dola pou yo pran Petyonvil pou l al lakay li. Ariel Henry, sèvis w ap rann nou, mete w disponib pou Penitansye Nasyonal. Mete w disponib pou DCPJ. Operasyon nou ye, se mache arete André Michel, se mache mare Marjorie Michel jodi a pou nou mete w penitansye. Ariel Henry, Ariel Henry, e ou menm ki fè jenès la, jenès ayisyen an ki gon sèl espwa, espwa jenès ayisyen an jodi a, se sèlman avni al jwenn Babekyou. Jenès ayisyen an jodi a, avni l genyen e fè kontak al jwenn Krisla, Ti Lapli, Babekyou, Lanmò 100 jou pou kenbe yon galil pou l ka manje yon plat manje. Jodi a n ap di Ariel Henry, n ap di w babay, n ap di dyaspora, nou menm fòk nou ouvè je nou. E dyaspora k ap voye zam pou touye jounalis yo, k ap voye zam pou touye polisye, avoka, pwofesè, malere anndan geto. N ap di, gade, Ayiti ban nou katon wouj. Ayiti gen kòd pou l mare nou. Dyaspora sa yo, nou touye frè nou, sè nou. Jodi a, madam Lalin, e li menm k ap bay galil, k ap bay minisyon avèk Babekyou, avèk tout nèg sou sòl la, ak Ti Lapli. N ap di tou, nou gon mesaj pou nèg ame sa yo. N ap di Babekyou, ret kanpe anba nan bato pèp la. Anbake nan bato pèp la, nan bato revolisyon an, nan bato pou lòt Ayiti a. Kot lòt Ayiti, ou ka gen ou gen pati pa w w ap fè nan sosyete a. Lòt Ayiti, kote y ap jije w, sa w te fè mal, sa w te fè byen tou. Jodi a kanpe, kanpe dèyè bare, kanpe nan barikad ou Babekyou. Jenèf an fanmi e alye, ou gon pèp k ap swiv ou. Pou yo pa di batay la, ou vann li pou 2 milyon de goud, pou 3 milyon de goud. An nou di batay la e nan bato pèp la. Nou gon mesaj n ap voye. Èske sa se yon konsèy oubyen se yon mesaj ou voye bay Babekyou? Se yon mesaj nou voye pou Babekyou, pou l konnen se nan pèp la l soti, se nan bato pèp la pou l anbake. E nou gon mesaj n ap voye pou nèg Mòn Laza, m konnen, anbake nan bato pèp la. Lòtrejou manifestasyon fèt. Yo di e nou k ba pèp bal. Mwen menm m pa kwè n ka nan lojik konsa. Anbake nan bato pèp la. Pèp jalouzi, pèp desèmit ki sot a tout kòd yo pou di depi yo jwenn Ariel, yo jwenn SDP, yo jwenn Marjorie Michel, André Michel, y ap mare l. Jodi a, nou gon kòd pou n mare minis afè etranjè ki di tout bagay sou kontwòl. Pandansetan, sekretè jeneral ministè afè etranjè, li gon mray li pral gen la nan men Babekyou. Yo fè minis afè etranjè a kouri kite kay li nan Tòsèl. Jodi a li di tout bagay sou kontwòl. An nou di, evite lòm wi k te ka fè yon deklarasyon konsa, tout bagay sou kontwòl, paske sekretè jeneral ministè a nan men l, e li k te ka di. N ap di baba Ariel, mete w disponib pou penitansye, si e pa sa, pèp ayisyen ap fin mare w, ap voye gazolin sou ou. Baba Ariel!